Salam alaikum, bom dia, buongiorno, bona mattina, buenos dias, bom dia gente, good morning. Byenvini ankò yon lòt fwa sou paj YouTube sa, Minbase Create Code Token. Yon lòt fwa ankò nou vini avèk videyo sa pou ou konplè kote ke ou pral kapab ouvri kont Minbase ou ki son kripto monè k ap travay nan yon sistèm alafwa santralize e desantralize ke n ap gen pou n esplike w pi devan. Men la nou pral moutre w tout pwosesis ke ou menm ou pral kapab fè pou kapab kreye kont ou. Ok, donk n ap gade la, sa se yon retrè ki fèt, men sa li pa vrèman enterese m paske lòske ou fè retrè a, malgre se sou Binance, Doktè Mentor te moutre mwen kòman pou m fè retrè an. Alò la mwen vin pale nou de sistèm sa, sa se yon retrè ki fèt, men lòske moun nan fè retrè an, si nou pa wè sistèm nan sistèm sa, sa ki rele hash lan, donk nou kapab konsidere ke retrè sa li menm li pa tout afè nòmal. Moun mwen yo, mwen renmen nou anpil e pa janm bliye tou mèkredi k ap vini se ap fèt mwen. Alò, kisa n ap pote pou mwen kòm kado? Jodi a la nan videyo sa, nou pral wè kòman nou kapab fè yon enskripsyon nan sistèm sa e konbyen lajan w ap kapab fè pa jou tou e lòske ou vin gen 10 grenn, kòman sa pral mache. Mwen pral montre nou sistèm nan an detay. Vwala. Sa se sistèm nan ke n ap pale de li an, ki se teknoloji blockchain nan, ki se Minbase lan. Ok? Donk, gras a teknoloji sa, gras a sistèm sa, nou kapab fè lajan jan ke nou menm nou swete l la. N ap gade Minbase, the evolution of web cryptocurrency. Donk, sa se yon evolisyon ki antre nan sistèm nan gras a kripto monè, kote, gras a Minbase, kote ke ou kapab fè 6 dola 50 pa jou. Poukisa? Paske otomatikman yo ba ou 0.26 santim ameriken pa è, donk ki vin egal a yon sòm de 6 dola 50 pa jou, oubyen aprè chak 25 è de tan. Kounye a la, nou pral wè, n ap gade, nou wè nan sistèm nan, nou gen tout bagay yo nèt. Sa se lòske yon kont deja konekte. Nou wè tout bagay sa yo nan sistèm nan. yon gwo big up pou Bodin, Abraham, Ayiti, gen anpil moun m pa konn non yo, Kasmin, Manouche, Fabi, m salye nou medam, mesye, avèk tout lòt moun yo, vwala. N ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo sa ke m pral mete pou nou. Kounye a, imedyatman nou fin gen link lan, kisa nou fè? N ap jwenn yon kote ki make sponsor, n ap jwenn kote pou n mete email nou, n ap jwenn kote pou n kreye yon modpas, n ap gade sou ekran, n ap jwenn kote pou n seleksyone yon peyi, e pa janm bliye lè n ap kreye modpas lan, li sipoze genyen yon kote, yon lèt prensipal ki se lèt majiskil la. Lòske nou fin kreye kont sa, kounye a la kisa yo fè? Yo pral voye yon mesaj ban nou sou email, ok? Lè yo voye mesaj la ban nou sou email, lè nou fè sign up, se telefòn nou an anglè, kounye a la yo voye mesaj la ban nou sou email, nou ka tou anrejistre li. Kounye a kisa n ap fè otomatikman? Lòske yo voye mesaj la ban nou sou email, fòk nou ale nan email nou. Vwala, men kote m resevwa mesaj lan, piske m pral fè enskripsyon. Kounye a mwen konfime email mwen. Ok? Mwen konfime email lan. Vwala. Lè m fin konfime email lan, m gen de posibilite. Swa pou l di m ale nan dashboard la oubyen go to the main page. Vwala. Otomatikman m konekte, n ap gade nou wè your available balance, sa vle di balans ou, men kòman sa ye nan MBase. Nou wè m gen 0 de sistèm sa ke m ap pale a. Nou wè m gen 0, 0, 0, 0, sa vle di mwen poko fè okenn tranzaksyon. Kounye a la, lò nou fin kreye kont sa, gen lòt kont nou bezwen kreye anndan menm sistèm sa ankò, ki se kont wallet la. Vwala. Nou wè wallet la. Kounye a la, sa se yon sistèm ki pèmèt nou kapab fè retrè ladann, ok? Sistèm sa li rele Bitforex. Bitforex Exchange. Gras a sistèm sa, selon jan ke ou travay, selon fason ke ou menm ou akimile, ou akimile kripto oubyen token ou an yo, ebyen ou kapab vann la, ou kapab achte la tou. Ou kapab vann pou fè pwofi, ou kapab achte tou, chak lè ou wè mache a bese, ou achte pou kapab fè pwofi. Bon, nou poko la. N ap retounen kote n te ye ankò pou nou kapab kontinye avèk sa. Vwala. Nou ap gade la, nan sistèm nan, n ap gade la, nou wè balans mwen. Ok, sa se kantite lajan m gen an MBase, piske m poko fè okenn clean, m poko claim, ebyen se konsa l vin ye. Ebyen kisa ou fè, ou ale nan wallet lan, ok, klike sou wallet lan, w ap jwenn ou gen MBase lan, adwat li vin make generate, nou gen ETH lan oubyen Ethereum lan, se gras a li menm, sèl li menm ki nan moman sa lib pou kapab fè retrè, li menm ki fè fi an pase sou li, ebyen w ap make tou, w ap klike sou tou lè 3 pou vin make generate, deposit, deposit, deposit. Lòske ou vin make deposit, kounye a la a, ou pral kòmanse travay nan sistèm nan. E nan ti klòch notifikasyon an, n ap resevwa 3 notifikasyon k ap di nou waw, ou apèn sot kreye la. Kisa w fè, w ale nan pòtmonè a oubyen CTP a, paske li an anglè. Kounye a la, lè w fin kreye nan CTP a, aprè 25 è de tan, ou klike nan period of time. Period of time nan, lòske li gen, li libere lajan pou ou, ebyen kisa w ap fè? W ap klike nan kote ki make kòd la, w ap kopye kòd la epi w al antre l anba kote ki make submit la. Lè w vin submit kòd sa a, Kounye a la w ap kapab ale, vwala, m soumèt kòd lan la. M soumèt kòd la, w ap kapab ale nan paj prensipal ou ankò pou w kapab vin wè kantite lajan ke ou menm ou fè nan sistèm nan. Sa ankò se sou sistèm Bitforex lan ke m retounen, ki kapab pèmèt ou jere lajan w tou, ok, sou sistèm Minbase lan. Pa bliye m di w ou ka achte, nan sa se aksyon ki fèt yo. La, se kote mache a volatil la. N ap wè la gen moun k ap vann, n ap wè la gen moun k ap vann tou, genyen ki moun tou ki ap achte. Donk, ou menm, si w nan sistèm sa a, ki se Minbase lan, epi kounye a w ta bezwen achte, w ap al trade nan sistèm Bitforex lan, ok, ou gen, lè w genyen token tou, kounye a w mete token ou sou mache an, ou di kèt, m pral vann. Kounye a w gade kijan mache a ye, ou gen dwa di, bon, m ap vann pou m fè 20%, pou m fè 10%. Imedyatman w plase kòmand ou, sa vle di ki vle di sell oubyen buy lan an anglè, ebyen kounye a la, otomatikman nou pral fè yon kalkil. Tankou, vwala. N ap gade sistèm sa la ki te 0.0639 lan. Ebyen moun sa la li menm menm, otomatikman li ka fè, li ka fè tou depan de kantite ke li menm li mete pou l vann nan, kantite jan l wè mache a ye, li ka fè 100 dola jiska 1000 dola tou, depan de kantite token li mete pou l vann nan kòm benefis. Ok, e sa k fè nou ankouraje tout moun vin patisipe nan sistèm Minbase sa. Sa k fè nou wè l make no data, se paske nou poko gen anyen nan sistèm nan. Men toujou sonje, chak fwa nou wè mesaj la make pending oubyen an atant, fòk nou vin pran l pou nou vin mete l anndan ti kazye sa ki make enter code oubyen antre kòd oubyen entrar el código en español. Ok, n ap retounen ankò. La a, nou wè nou kreye ETH lan, se sou li fi, se li menm sèlman ki libere fi nan moman. Tou depan de sistèm w ap itilize a, ETH lan gen dwa 0.017 ETH, sa se fi an konsa pou peye pou fè tranzaksyon an. Ebyen mwen menm kisa m fè? Gen anpil moun k ap mande m pou yo fè retrè nan moman sa la. M ap tou di nou sa nan videyo a. Mwen pa gen okenn pwoblèm pou m fè retrè pou kèlkeswa moun nan. Men ti aske ou mwen gen pi piti 30 Minbase de fason mwen menm pou m ka, pou ka peye m. Dezyèmman, lòske mwen menm libere fi an pou ou, pou m kapab pa pèdi lajan pa m nan mwen menm, pou m kapab touche sou mache a. Dakò? Donk, pa bliye si se premye fwa nou konekte sou paj YouTube mwen an, abòne ansanm avèk li, abòne, kòmantè, pataje e envite yon zanmi w tou pou l vin patisipe nan sistèm sa kote ke moun nan fè lajan san ke li pa depanse yon goud, men sèlman li libere aksyon pou moun, ok? La a, gen moun ki konn ap mande m tou, ok, kijan pou m fè pou m kapab pataje link mwen avèk moun? W ap klike sou pwofil ou, epi w ap klike nan twazyèm nan, apre kote ki make referral link lan, lè w klike sou li, ou nan al voye m dirèkteman, se pa la, ann ale nan sistèm sa pito, vwala, ou wè la, nou wè nimewo a, w ap wè non m tou. N ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo sa, ok. Kounye a la, ou pral pataje l avèk moun ou te vle pataje l la. Lè w fin pataje l, moun nan kisa l pral fè otomatikman? Li pral enskri. Lè moun nan al enskri, epi moun nan li menm menm menm, l ap kapab antre nan sistèm kripto monè sa. Vwala, nou wè kote pou l mete non l, prenon l, email li, nimewo telefòn li, peyi kote moun nan ap viv, ok. Donk, pa bliye, mwen renmen nou anpil anpil. Donk, toujou kontinye ede m avèk videyo lè m fè yo pou nou, lè m pote videyo pou nou, gade yo, e n ap kapab wè tou kòman nou kapab fè pou nou kapab jere lajan. Se pa sèlman itilize telefòn nou pou nou pale sou WhatsApp, men gen posiblite monetize telefòn nou, se yon konsèy dami, nou mèt wè jan bagay lan ye, tout moun ki vle reyisi, se yo menm k ap reyisi nan vi sa. Nou konnen lè yo bay lajan fasil, e moun yo konn di, a non, se twò fasil. Non, sa ka rive ou gen dwa vle envite yon moun, e ke moun nan li menm menm, li pa wè twòp, twòp, twòp gran enterè. Pa fòse moun, ok? Pa fòse moun, paske nòmalman, e moun pa konn fòse moun fè lajan. La, n ap fè yon kalkil, vwala. Nou ta pran sa, 0.6 miltipliye pa 50, li vin bay 83 dola. Sa se nan sistèm exchange lan, lòske sèlman ou mete kòb ou sou mache an pou li fonksyone, sa ou ka fè lajan sa omwen pa jou. Donk, se selon jan nou te sot wè mache a la ki fè ke nou fè kalkil sa. Vwala, pa bliye, men ni sa se sistèm exchange lan, ki se Bitforex lan. Gen lòt sistèm tou, ki se Binance, kote ou ka fè tranzaksyon, ou fè depo. Binance vrèman itil. Mèsi paske nou te gade videyo sa, mwen renmen.